Non, lè m pale nou, nou pa vle tande. M pa konn konbyen videyo mwen gen sou paj mwen kote m ap di nou, fòk nou santi bon. Be a good smelling man. No. Tèt nou di. Tèt nou di. Èske n te wè videyo sa? E mwen k pou ta di w sa pa. Men lè m resi konn sa pafen ka fè. Bro, mwen m ta pito vann tout sa m met nan bouch mwen yo la pou m met pafen nan bouch mwen. So, jodi an la, mwen pral ba nou kèk nan pafen m genyen yo ki ban m plis konpliman. Premye pafen nan lis lan se Club de Nuit Untold, nou ka wè l fini, pa gen anyen nan boutèy la ankò. Gon polisye fanm ki te pran sant pafen sa sou mwen ki te di m, Wow, you smell delightful. Jesus Christ. Pa gen pi bon konpliman ke sa. Dezyèm pafen an li menm se, oh, Codier Declaration. Man, gon moun ki te di m, this is sex in a bottle. Man. Twazyèm pafen an li menm se Prada Paradigm. Se dènye pafen ke m achte. Sa se on banger, man. Mwen mete l sou mwen a 10 è di maten. 7 è di swa, on moun ban m akoulad, li di m, bro, you smell so good, man. Me, m bliye si m te met misye, man. So good. Bon, sa li menm, mwen ta sipoze gatekeep li. Le Labo, Another 13. Wè sa a? Man, gwo boutèy la vann 260, sa a vann 7 dola. Si w pa achte l pa 3, pa 4. M al kay on moun, m ba l akolad, epi aprè 30 minit li vin kote m. Se bi, si m te gen mari w t ap mete m nan cho wi. Mezanmi men sant pafen w ret sou mwen, pa ti santi bon non. Bruh. M tou fonn. Ouff. Alright, so se te tout sa yo, men m pa ka ba nou tout. N ap wè nan lòt videyo. Sa konplèks.